avèk detay kòman yon moun kapab antre peyi l san viza. Jis avan mwen ba nou plis enfòmasyon, pa bliye pou abòne chanèl la si toutfwa ke ou poko abòne, envite yon de twa zanmi abòne avèk nou, pa regrèt, pa bliye pou like videyo a epi kite yon kòmantè si w ta renmen konnen plis enfòmasyon de sa nou pral pale. Ok, so videyo jodi a, kòman yon moun kapab antre Brezil san viza. So nou konnen an Ayiti, moman yo la, nou gen plis pase 2 mwa depi peyi lòk, pa gen aktivite, pa gen anyen ki reprann. Men konsa tou, gen anpil moun ki te fè demann viza, ok, yo te fè demann viza pou yo te antre Brezil, kote ke yo pa janm rele yo pou yo ba yo viza sa. Mete sou peyi lòk sa ankò, biwo fèmen pi mal. Ebyen, kisa nou kapab fè pou nou antre Brezil pi fasil, pi vit ke posib? W ap bezwen, depi w genyen paspò, guys, depi w genyen paspò w, ok, w ap bezwen pase pa Pòtoprens. Lè w rive Pòtoprens, w ap peye yon biyè avyon. Alò, w ap bezwen annafè avèk yon raketè k ap ede w peye, k ap peye achte biyè a pou ou, ok? W ap kite Pòtoprens pou Panama. Kounya la, lè w kite Panama, w ap pran pou Giyàn, ok, pou Giyàn fransè. Lè w rive Giyàn fransè, ya, w ap jwenn yon moun k ap vin chèche w la. Epi, si w gen vòl, si w pa gen vòl tou, w ap rete nan yon otèl. Epi, lè w kite Giyàn, ou antre Brezil. Se yon bagay ki trè fasil. Li pa twò konplike jan nou panse l la, ok? Kounye a, lè w rive Brezil, sa depan de kote vil ou pral desann nan. Lè w rive Brezil, nan antre a, y ap mete so antre pou ou nan paspò a, epi kote w pral desann nan. Pa bliye Brezil la tèlman anpil, si w ap ale nan yon vil, si w pa bezwen pou twò fatige, w ap pran avyon. Men konsa tou, lè w pran bis, gen de vil nan Brezil la pou w al ladan l, ou fè 5 jou, 2 jou, 3 jou nan wout. Ebyen, pou pi fasil, ou kapab pran avyon. Si w pa gen kòb avyon tou, ou kapab pran bis. La nou deja nan Brezil, so genyen plizyè moun nou te fè, genyen plizyè moun ki te gentan vini deja, nou te enfòme yo, ok, yo te antre an kontak avèk nou, ok, yo gentan Brezil la, yo fè yon bon vòl gras a Dye. Ou menm ki ta renmen antre Brezil, ou wè, pou w al fè viza, li pran tan, li pran anpil tan, pou kapab fè yon fason pou vini pi posib ke vini san viza nan peyi Brezil. Deja si w enterese, ekri nou, kite yon kòmantè pou nou. Ekri nou anba videyo a, di nou ou vle, n ap ba w plis detay e plis enfòmasyon de vwayaj san viza pou antre nan lakou Brezil. Deja, pataje videyo a, pa kenbe l pou kò w, epi kòmante, abòne, like videyo a. Rete branche pou yon lòt enfòmasyon. Bye bye!